Ok, ba boukèt la, pa nan bouch ou, w ap rele pou peze, w ap rele pou kriye. E la, mete l jan li ye, men rele yon fanmi, yon zanmi, la nou pral pale. E nou pral fè yon ti manyen dosye, e dosye pa de dosye. E pa de dosye kote moun k ap pran pòz se bon moun. Kote Misty Jean fè gwo deklarasyon. Kote Misty Jean fè gwo deklarasyon. Misty Jean fè gwo deklarasyon. E Darline Desca fè gwo deklarasyon. M pral pale avè nou la kounye a. E nou gen dosye la. E nou gen dosye ki trè enpòtan. E nan eta peyi sa fini an la, e nan eta peyi sa prale la, e nou gen dosye n ap manyen, se demen nan Dimanch Zen. Nan Dimanch Zen gen dosye m sere ki se pou Dimanch Zen. E lè n gade nou wè granmoun, e granmoun ak, e kòmsi, e granmoun tèt anba, granmoun kòmsi granmoun ak, kòmsi granmoun tèt anba. Tankou Darline Desca, ki fè gwo tweet k ap pale anpil, k ap joure, o wi, sesi, sela. Kòmsi Darline Desca bliye visye, lè l t al manje nan palè, lè l t ap niche asyèt, e pa moun ki t avè w. Se sa nou fè k ap pale de nou jounen jodi a la. Gen anpil atis, yo pa t janm panse yo t ap janm pale de yo. Lè w pran yon vye poul di tankou Darline Desca, kiyès ki konn Darline Desca? Kisa Darline Desca fè pou l ap fè gwosè tweet sa, pou l ap pale sesi? Kiyès ki konnen w? Ou se yon vye malerèz, ki rele Darline Desca, lè w vin jwe nan peyi a la, ou jwe pou 500 dola, ou jwe pou 400 dola, ou jwe pou 100 dola, ou jwe pou 100, pou moutre moun w ap pwograme. Yon vye malerèz ou ye. Lè w pran yon vye malerèz tankou Darline Desca, kisa Darline Desca fè? Kòmsi se vye malerèz tankou Darline Desca, m wè k ap fè gwo tweet, k ap pale anpil, o wi, kòmsi bann visye. Lè n te konn al manje nan palè avèk Jovenel Moïse la, kòmsi nou pa t janm pale konsa. Kounye a nou tann yo fin antere Jovenel Moïse, e kounye a nou yon pakèt visye ap pale. Kòmsi visye sa yo tann, se lè Jovenel Moïse fin antere, e kounye a y ap jape. Lè w pran yon fatra tankou Darline Desca, e kounye a l ap pale. Ti poul di sa, e kounye a l ap pale. O wi, moun ap, kòm ou pale w mal de kisa? Ki sa w ye moun ap pale de ou a Darline Desca? Ki sa w fè nan biznis lan pou yo pale de Darline Desca? Ki sa w fè? Ou se yon vye poul di. Ou se yon vye poul di podyab ki t al manje anndan palè. Ansyen fanm Jovenel Moïse. Men k ap pale mesye. Darline Desca Misty Jean se ansyen fanm Jovenel Moïse. Jovenel Moïse kraze yo. Kounye a e moun sa yo, moun sa yo fè tweet lè Jovenel Moïse mouri. Kòmsi moun sa yo pwouve nou, moun sal, mechan yo ye ak kè yo. Kòmsi lè prezidan te mouri, fòk nou te ka fyè pou n ap poste Jovenel Moïse avè nou. Men pa bliye nou se yon pakèt bann visye, nou gen klan. Kounye a pou se vye Darline Desca sa k ap pale podyab ki kòmsi k vwayaje avèk 50 an. Darline Desca vwayaje a 50 an, kounye a kòmsi se vye poul di sa ki gen foli ransa moun, o ap fè o, kiyès ki pale de ou? Yo pa t janm pale de ou non, yo pa konnen w. Kounye a se vye Darline Desca sa ki fè yon ti mizik podyab ki mache a 50 an, kounye a e vye Darline Desca sa k ap fè tweet k ap pale wi, kiyès ki pale de ou? Kisa w fè nan vi w deja? Kote w jwe nan vi w deja? Ou fè Afrik, Japon, ou fè nou meyè, ou fè li fou? Kote Darline Desca jwe ki gen foli ap jape ap ranse? Ou se yon ti visye ki t al manje rès Jovenel Moïse nan palè. Kounye a jounen jodi a prezidan mouri, yo pa wè nou. E de sa n ap pale. Mwen m p ap janm pa pale de sa. Mwen menm Jimmy Danger p ap janm pa pale de sa. Paske nou pwouve m se yon pakèt bann visye, bann ti grangou. Se lè yo fin antere Jovenel Moïse e kounye a n ap mete tèt nou deyò. M pa janm bezwen nou, m pa konnen nou tou. Paske kote m jwe, Darline Desca mèt mouri pa janm jwe la. Kote m jwe, Misty Jean mèt mouri pa, sa yo p ap janm jwe la. De fatra, de akrena, ki te konn al fè krèy pou Jovenel Moïse, jounen jodi a la, lè yo fin antere prezidan, e lè sa a, y ap ouvè djòl yo, y ap pale tenten, y ap ranse ak djòl yo. Ay fatra sa yo, yo panse, cho sa m pa ka pè nou. Pandan yo fin antere prezidan, e lè sa a, djòl nou ouvè n ap pale tenten. E lè sa a n moute, kòmsi Darline Desca ap jape, ap ranse, yon vye poul di. Pandan nèg yo ap fè, e kòmsi y ap fè veye Jovenel Moïse, Darline Desca nan Pòtoprens pale. Ou se yon vye poul di podyab, ou gon viza 50 an. Ou gon vye viza 50 an, Darline Desca. Kounye a kiyès ki ka pè w la? Kiyès k ap pale de ou? Ki sa w, atis ou ye? Kote w jwe deja? Kounye a, ki moun k al pale de Darline Desca? Kisa Darline Desca fè nan biznis? Ou se yon vye poul di pwodyab, ou se yon ti granmoun ki gon viza 50 an, ou resi moute Miami a 50 an, kounye a kiyès ki pale de Darline Desca? Y ap pale de visye, y ap pale de kijan nou grangou. Nou te al grate chodyè anndan palè nasyonal. Jovenel mouri, nou tout rale kò nou, pa gen nou ki fon pale. Poukisa lè Jovenel fin antere a, e kounye a nou tout ap pale? Bann visye, e m nan bounda nou. Mwen k ap pale, mesye. Vye poul di ke lè Darline Desca, m pa gen avè l. Se yon vye poul di, m wè, se kòmsi yon bagay yo voye ban mwen, ou nan kote, oh wi, kiyès k ap pale w mal? Oh vye malerèz ou ye, nan koridò w rete. Kiyès ki nan kont avè w? Ou se yon vye atis malerèz k ap dòmi nan koridò. Ki moun ki nan kont avè w Darline Desca? Ou se yon vye malerèz, ou atis a 50 an. Kisa w fè nan vi w deja? Kiyès ki konnen w Darline Desca? Kisa w fè nan biznis lan? W ap fè gwo twi, oh, an vye ou menm tou moun rayi w. A vle di nou visye. On prezidan mouri, nou konn al manje avè l, n ap tann se lè misye mouri, lè yo kòmsi lè yo antere Jovenel Moïse, e lè sa nou tout ap soti kò nou. Epi kounye a vin pale, oh wi, moun rayi nou, oh moun ki. Yo, pa fè m di nou betiz non. Cho sa m pa di betiz la, non, men pa fè m di nou betiz. On vye granmoun ti bòt ou ye, ou vwayaje a 50 an, tout kò w di. Kounye a la vin pale, oh wi, kiyès k ap pale de ou a la? Y ap pale de visye, paske w se yon visye. Prezidan mouri, ou pa janm fè yon post pou prezidan, ou pa janm poste yon foto a prezidan, e kounye a w vin chape, vin ranse nan figi moun. Fatra w ye. Mwen k ap pale, yo rele m Jimmy Danger, mwen k ap pale la. Ou se yon fatra. Se yon fatra pou peyi a. Ou menm avèk Akrena k rele Misty Jean. A, dosye sa yo, e dosye sa yo, n ap kite yo pou demen nan Dimanch Zen. Ann kite dosye se ni dosye Misty Jean, ni dosye Akrena k rele Darline Desca, ti poul di sa k vwayaje a 50 an, ki panse l gen foli fè tout ap ranje. On malerèz ou ye. Ou se yon vye malerèz k ap dòmi nan koridò. Ou la kiyès ki pral pè nou la? Mwen menm m ka pè nou. Darline Desca se yon vye malerèz, ou vwayaje a 50 an, ki peyi ou fè nan vi w? Kote w wè nan vi w deja? Ou se yon vye malerèz k ap vwayaje a 50 an, ou se yon vye poul di. Mwen m pap kite sa pase, Jovenel Moïse pa ka mouri konsa. Misye mouri mal e l pap jwenn jistis, malere pa jwenn jistis. Men k ap pale la. Jovenel Moïse pap jwenn jistis. Jovenel Moïse se yon malere. E Jimmy Danger k ap pale. Jovenel Moïse se yon malere, misye pap jwenn jistis. Men kounye a, lè w pran vye akrena sa yo, ou rale Darline Desca, e ou rale Misty Jean, de akrena, ki te konn ap al dòmi nan palè avèk Jovenel Moïse, kounye a tout rale kò yo. E kounye a la, Jovenel Moïse pa moun pou yo. E m garanti nou, e m garanti nou, nou atake move moun. Nou atake move moun, kounye a se vye akrena sa yo ki te konn al dòmi nan palè, kounye a se vye akrena sa yo k ap vin moute fè tweet, k ap vin pale anpil, oh wi, ki bagay, nou pa t janm konnen, epi lè n t al jwe pou li a, nou pa t janm konnen. E kounye a misye mouri kòm enbesil, misye mouri kòm yon nèg ki pa t grandi nan Pòtoprens, yo tiye misye, men kounye a nou youn pa konn Jovenel Moïse. E kounye a nou youn pa konnen sa moun ap pale. Bann fatra, bann akrena. E m dega, e m di nou sa, m nan bounda nou demen. Oryè chofan, m nan bounda nou nan Dimanch Zen, paske jodi a la pa Dimanch Zen. E m nan bounda nou, kounye a pou wè vye Darline Desca k ap dòmi nan koridò, lè lapli tonbe, 4, 5 bokit la met anndan lakay li. Kounye a vye malerèz sa, kounye a k ap fè tout, k ap ranse, k ap pale anpil. Kounye a se vye Misty Jean, tout vye mizisyen fin kraze. Kounye a vye Misty Jean, oh wi, m pa konn, ah, ah, ou pa t janm konnen. Epi ou te konn al jwe pou prezidan. Men ou pa t janm konnen, men ou te konn al jwe pou Jovenel Moïse, ou te konn ap rele misye Jojo, Jojo gon jan l karese w, Jojo gon jan l miyonnen w, men ou te konn al jwe pou Jojo, bann fatra, bann visye. E nou pwouve m nou pa moun.